Konjonkti a, sèl sa tout moun konnen e m te di l, e n ap wè depi m rantre nan peyi a tout sa m di, menm lè gen moun ki tire pye, men tout moun vin wè ke se verite m ap bay. Paske lè m pale, m pa pale m fè moun plezi. M pa gen chèf, m pa gen mèt. M pale sa m vle ak bouch mwen, mwen mèt bouch mwen, depi m konnen l bon pou peyi. Mwen te deja di n, tranzisyon sa yo jan y ap fè yo a, se blan k pran, se sistèm nan k pran yo, depi Ariel Henry jiska jodi a, yo p ap defann anyen pou Ayiti. Mwen te di pa t ap gen eleksyon. Tout moun te ale, tout pati politik kouri enskri, mwen menm, mwen kanpe m di pati pa m nan p ap enskri. Paske p ap gen eleksyon. Kondisyon yo pa reyini pou gen eleksyon. Moun yo te di y ap fè referandòm. Referandòm pa fèt. Moun yo te di y ap ban n sekirite. Konbyen moun Grandans la k ka monte pran yon machin rive Pòtoprens san kè l pa sote? Konbyen moun nan Nò k kab fè l? Konbyen moun nan Plato Santral fè l? Kòman w pral pale de eleksyon? Èske mwen menm ki anvi kandida pou prezidan, m ka pran machin mwen, m travèse Matisan? Oubyen Gresye? Oubyen yon nèg Okap ki bezwen desann li kab? Oubyen Plato Santral? Non. On kandida nan Ba Latibonit pa kab travèse pou l al poze kandidati pou senatè nan Gonayiv. Paske gen twòp kote Leta pa kontwole. Donk anvan Leta ka pale de eleksyon, fòk gen sekirite. E mwen, mwen di tout moun sa deja. Peyi a pa gon pwoblèm sekirite vre. Se ke Leta, anbasad amerikèn, epi ak oligachi an Ayiti yo, nèg ki gen lajan an Ayiti yo, yo met tèt yo ansanm pou yo kraze peyi a, pou yo detwi peyi a. E nou pap kab soti nan sa n ye a la, si nou tout, nou pa met tèt nou ansanm, nou tout ki di n renmen Ayiti, epi nou fè yon sèl fòs pou nou kanpe anfas machin enfènal sa a. Pwoblèm sekirite n ap viv nan Kafou, nan Kwadèboukè, nan tout kote nou wè nan peyi a, nan 90 jou, li ka rezoud. E nou pa bezwen èd etranje, nou pa bezwen blan. Avèk polis nasyonal, avèk lame Dayiti, nou kab rezoud pwoblèm sa nan 90 jou. Se paske pa gen volonte politik pou pwoblèm nan rezoud ki fè n ap viv lanfè ke n ap viv jodi a la. Donk, ankò yon fwa, p ap gen eleksyon, pa gen jan ke yo kab fè eleksyon ane sa a. E dyaspora yo? Yo di nan dekrè elektoral yo a ke dyaspora a ka patisipe plènman nan pwosesis elektoral la. Kisa yo fè? Ki etap ki franchi deja? Anyen. Donk nèg yo se sou blòf yo ye, nèg yo se moun y ap fè dòmi. Dayè, n ap wè ke yo deja planifye yon lòt tranzisyon. Nou konn poukisa y ap fè tranzisyon konsa? Paske nou gen de richès nan sousòl nou, nou gen de bagay ke lòt gwo peyi bezwen, nèg yo ap pwofite piye. Men malerezman jenès ayisyèn nan, nou menm Ayisyen, nou pè moun. Si Ayiti nan eta ke l ye jodi a la, se paske jenès nou an se yon vye jenès. Si Ayiti nan eta l ye jodi a, se paske pèp nou an se yon vye pèp. M pa vin la pou m di moun wi nou gen bon pèp. Nou pa bon pèp. Ayisyen pa bon pèp. Nou pa bon. Se paske nou pa bon ki fè peyi n rive nan sa l ye a la. Ki moun serye k ap kanpe pou l wè manman l pa ka manje devan l oubyen pitit li pa ka al lekòl epi l rilaks? Tout bagay fini. Ki pèp serye k pou kanpe pou li wè ke nèg yo sot tiye 171 moun, menm nèg ki sot tiye 171 moun nan nan menm zòn nan, ou wè yo di yo pral ba yon 10 sak diri, ou wè menm pèp sa k viktim nan al pran 10 sak diri. Ki kalite pèp nou ye? Donk si nou vle yon bon peyi, fòk nou kanpe an moun. Si nou vle yon peyi, fòk nou batay pou n bon peyi. Se sa k fè m ap fè tout ti sòti sa yo pou m di jenès la, lè w wè m ap kritike yo, se paske m twò renmen yo, men fò m di yo verite. Lè yon papa pini pitit li, se pa paske l rayi pitit la. Se pou l di l, men bon chemen an, fè l. Pèp ayisyen an, mezanmi, m pa konn poukisa yo fè n tounen yon pèp de mandyan. Yo pran kay nou, yo mete n deyò, yo mete n nan kan. Nou twò kontan paske y ap pote yon ti diri pou nou nan kan. Tandiske yo mete n deyò nan kay nou, n ap dòmi nan labou. Kounye a, moun Jeremi an, tout sa nou fè nan Grandans ap gate nan men nou. Si n pa jwenn yon bato yon ti kote, peye yon pakèt kòb pou n rive Pòtoprens, n ap pèdi tout. Nou fè yon jan, malgre wout la bloke depi katran, twazan, nou poko janm fè yon gwo mobilizasyon pou n egzije debloke wout la. Donk mwen, mwen vin di pèp la, si nou vle chanje Ayiti, se pa yon Mesi k ap vin chanje l. Mwen, m pa yon Mesi. Mwen menm Guy Philippe, m pa Jezikri. M pa gen bagèt majik nan men m pou m di Ayiti chanje, Ayiti chanje. Depi m vini an, mwen di nou, se ansanm pou nou fè l. Nou devan, m avè n, m ap fè l avè n. M ap montre n chemen an. M ap montre n wout la. M ap batay avè nou. Men si nou pa vle batay pou tèt nou, kisa m ka fè? Si nou dakò viv nan sitiyasyon an, konbyen jenn gason, jenn fanm nan mowon la a, ke paran yo fin peye tout kòb pou yo, voye yo lekòl, vann ti tè yo, vann ti bèt yo, epi yo retounen la vin sou kont paran yo ankò? Yo pa wont? Yo pa wont? Yo refize batay pou. pou yo chanje kondisyon lavi yo, lavi fanmi yo, lavi peyi yo. Donk jodi a m vin di nou, m ap mache di l tout kote, ann met tèt nou ansanm, ann nou batay, ann sispann kite yo divize nou. Ou wè kounye a la a, Y ap met divizyon nan tout kan. O pral gen eleksyon. O p ap gen eleksyon. E manti pa gen eleksyon. Men twa ka ayisyen k nan politik ap tann ki lè pou yo ba yo pouvwa e yo pa vle fè twòp gwo bagay pou blan pa fache, pou yo kab gen yon ti pouvwa nan men blan an. Yo tout panse yo kab jwe sistèm nan. A n ap antre nan sistèm nan pou n kraze l. Kote w pral kraze sistèm sa a? Sistèm sa a gon sèl jan pou l kraze se yon revolisyon. Se eleksyon, jan y ap di la, l pa kab sove Ayiti. Se yon revol. Ceci étant dit, si gen eleksyon, m pral nan eleksyon an. Men m ban n verite, paske anfèt pou fè revolisyon, fòk ou pran pouvwa a. Men anfèt, jan y ap di l la, yo tout konnen se blòf y ap bay moun. Se la l ap tann apre sa, ti nonm Miragwàn nan. Konn kiyès? Miskaden. Se manti y ap bay. Y ap bay nou tout manti. Pa egzanp, kounye a la, w ap wè patizan tout kandida ap batay. Yo tout panse yo pral pran pouvwa. Patizan Guy Philippe di, a! Jan m wè bagay la la, gran Nò, Grandans, bagay, Guy Philippe gen bèl chans pou l prezidan. Yo tout, kounye a la, se mòd eleksyon, peyi mèt kraze. W ap tande patizan komisè Muscadin ap di w, komisè Muscadin pral prezidan. Epi sa w tande a, youn nan patizan, chak patizan ap joure ak lòt, e fè zen, fè ipokrizi. W ap tande nèg pastè yo di w, yo gen 33 mil legliz, yo pral pran pouvwa. Olye nou tout met tèt nou ansanm pou nou deboulonnen sistèm nan, yo fè nou, sistèm nan mete nou nan sitiyasyon pou nou youn ap batay ak lòt. Nou pa kab batay ak lòt, nou pa dwe batay ak lòt. Paske anfennkont nou p ap kab bat sistèm sa a si nou divize. Donk tout nèg ki lidè yo, se tèt yo pou yo met ansanm. Ke l gwoup pwotestan yo, ke l gwoup Muscadin an, ke l gwoup Guy Philippe la, ke l gwoup tout nèg ki di plizoumwen yo renmen Ayiti e pèp la fè yon ti kredi a. Pi bon bagay nou kab fè pou pèp la, se met tèt nou ansanm pou n deboulonnen sistèm nan. Mobilize sistèm nan. Lòk peyi a, yo pa t lòk peyi a pou yo te kraze Jovenel. Yo pa t lòk peyi a pou yo te asasinen prezidan Jovenel. Alò jodi a, menm asasen prezidan Jovenel yo sou pouvwa, nou panse y ap janm kite peyi a jwenn yon repo? Yo p ap janm kite n jwenn repo paske se yo k sou pouvwa a e yo konnen depi gon pouvwa serye k monte, y ap pran kòd. Nou pa tande tout sa k ap pase nan Miami, nan jijman an. Nou pa tande tout non k site. Tout non k site yo, e tout ki sou pouvwa yo wi. Tout non k site yo, se yo k ap mennen nan peyi a wi. Donk yo pa pral ouvè peyi a pou nou. Pa gen nèg ki gen privilèj li k ap kite w vin pran l konsa. Donk se mobilize pou n mobilize, pou n batay, pou n rive, pou n jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Donk jodi a m ta mande tout moun, tout patizan politik, si moun nan di l renmen Ayiti vre, ann sispann batay antre nou. M pa sou batay avèk ti moun pou eleksyon, ti bagay pòs depite, senatè, e pa prezidan. Nou pa vin batay pou sa. Nou gen yon peyi k peyi pa n ki se manman n, ki an danje, se pou n met tèt nou ansanm, nou kraze danje a. Lè Jean Jacques Dessalines, anprè nou an, te antann ak Pétion, li te konn Pétion pa moun li, e pa t nan klas li. Pétion se milat, Dessalines se nwa. Pétion se yon ansyen lib, Dessalines se yon ansyen esklav. Men pou Ayiti, yo met tèt yo ansanm. Men kot sa jodi a nou pa kab met tèt nou ansanm pou Ayiti? Men tout moun bezwen djòb, tout moun bezwen privilèj, tout moun ap tann blan an pase men pran l, tout moun ap tann yo ba yon ti djòb, e Ayiti mèt ale, ale, ale. Donk, konjonkti a, jan w te mande m nan, m ap di w, jan bagay la ye la a, p ap gen eleksyon nan peyi a. Peyi a pa pre pou eleksyon. Se manti, se blòf y ap bay. Peyi a pre pou yon sèl bagay, yon revolisyon, yon kanpe, yon batay serye. Ankò yon fwa, m pa ka fè l pou kont mwen. M bezwen jenès la, m bezwen jèn moun yo. Men yo tout pè batay, yo tout di yo pa konn zam. Che Guevara te konn zam? Fidel Castro te konn zam? Èske w oblije fè yon revolisyon ak zam? Ou kab fè revolisyon sou plizyè fòm. Ou kab kanpe pou di otorite yo nou pa dakò jan w ap dirije peyi a. Nou kab bloke depatman, nou kab bloke peyi a. Nou kab mache sou Pòtoprens. Nou kab di nou vle viv nan sekirite. Men lè sa, yo pa ka tiye tout yon pèp non lè pèp la vle batay. Men se sa k fè yo toujou met divizyon. Mwen menm mwen prè pou batay la fèt pou Ayiti tout jan yo vle la. Men m sèlman bezwen pou jenès la, pou pèp ayisyen an konprann ke batay k ap fèt la se batay pa l li ye. Se pa batay Guy Philippe. Revolisyon m ap pale a e pa pou mwen li ye. M pa bezwen moun fè revolisyon pou Guy Philippe. Y ap fè yon revolisyon pou Ayiti, pou peyi a. Donk se sa e m ap mache di moun yo, li lè pou nou kanpe. Kisa n ap tann ankò? Kisa pou yo fè n ankò? Nou pa kab mache nan peyi a. Nou pa kab manje. Nou pa gen travay. Yo vyole pitit nou. E nèg sa yo ki gen zam sa yo pran tout moun. Yo pran madanm nou. Yo, 171 sot mouri la a. 171 inosan. 171. Okenn moun pa di anyen. Yo pran kay nou nan Kafou. Yo pran kay nou nan vilaj. Yo pran kay nou toupatou. Yo mete n nan kan. Kilè n ap revòlte? Kilè n ap kanpe tankou moun pou n di Abraram di sètase? Donk mwen menm sa a se mesaj pa m nan m vin di, li lè pou nou di sètase. E li lè pou nou kite 20 mil moun ap kontwole 12 milyon moun. Se 20 mil, yo pa plis ke 20 mil non. 20 mil, 20 mil kabra, yo ka tire sou nou tou.